Ko, se vre sa m tande a ki fèt vre? Ki verite cheri? Non, bon, sa m pap ka rete ankò paske nou kòmanse enève m paske pou mwen menm, tout jan m ap travay byen di, m ap pase mizè pou mwen al mwen, kounye a e sa w remèt mwen. Non. Ou ansent 2 mwa. Zanmi m yo cheri. Zanmi w yo, ok cheri, zanmi w yo, rele zanmi w yo, pale avè yo, ok, y ap okipe w, y ap prepare tout sa m te prepare, tout sa m te vle. Non, pa konprann wi cheri. Non, yo pa ka konprann. Bon, ou gentan ansent 2 mwa. Pa ale non zanmi m, rete gade l jiska lafen, ou pap regrèt. Sa fè lontan m ap travay. Men madanm mwen pa konnen si m ap travay non. M prèske pa gen tan pou li paske li pa wè m se nan telefòn mwen pale. M santi manzè gen pasyans wi. Pou sa menm. E pa m ta chache pa menm wè yo. M prèske pa sèl nan telefòn mwen pale tousèl. Aprè l ap bon non. Fò n wè kanmenm. Fò n wè. M prèske fin prepare tout sa m te gen pou prepare yo. Wè mwen la, m tou marye, tou mande l maryaj yon fwa. Lè tout sa m te gen pou prepare yo, m fin prepare yo. Afè maryaj mwen t ap jere kounya la, bon, m ap jere afè maryaj la. M al marye kounya. Ay, fanm sa gen twòp pasyans, fanm sa pran twòp tan avè m. Santi fanm sa gen pasyans twòp. Ay, m ap tou marye avè l. Tann dat m ansanm ak Smack, li te konn gen tan pou mwen. Kounya li vin pa gen tan pou mwen. M pa konn sa k pase. Hoo, m santi m kòmanse dekouraje. Paske m pa konn kisa m manke non. Tout sa m genyen, m pa ret kwè se yon lòt fi pou l travay dèyè. M pa konprann. Paske li te konn gen tan pou mwen nan relasyon an, m wè l vin pa gen tan pou mwen ankò. M pa konn sa k pase. M pa konn kisa m manke. M pa konn kisa m pa genyen. Tout jounen, sèl nan telefòn n ap pale. M ka anvi wè l, m pa ka wè l. Sèl rele m nan telefòn, menm lè m anvi, m pa ka wè l. So, m pa konn sa m ta fè ankò. M kòmanse dekouraje nan relasyon an. M vin pa konprann gason ayisyen kounya. Paske depi yo fin konn sa w pote, yo pa ret sou ou. M pa konn se kèk lòt fi l genyen ki fè l pa ret sou mwen. M pa ka konprann ki sa k pase non. Pitit, epa m pa janm wè sa sou nou, sa k pase? E vre wi pitit mwen pa janm wè l, m pa konn sa k pase. E vre wi pitit, paske mwen li t ap pale m de yon ti mennaj, m pa konnen kijan l avè l ye, m pa konn sa k pase, m pa janm wè l non. Fò nou wè jodi a. Mennaj la di w ap fè l soufri. Atche, e sa wi, ti t ap pale de sa m pa konnen. M pa janm wè Sasou, fòk nou wè jodi a. Wi, fò nou wè wi, kè m byen fè m mal pou li. Tèt chaje pitit. Chaje. Fò nou wè Sasou kanmenm jodi a paske m ta rele l m pa konnen si telefòn li nan men l, m pa konn sa k pase. Menm mwen m byen anvi wè l la. Oh! Ah, pa gen lapè. Pa gen lapè. Kòman sa ye frè? Monchè, ou konnen nou la, nou poze. Se sa ki fè yon nèg fèt chita. Poze la menm. Chita la. Monchè, ou konnen, lontan w ap travay la, m pase. Ou pase ban m bri nèg. A fè lontan nèg pa wè nèg. Sa jere menm frè. Ye di. Wa, m pase ti di lò menm. Ok. Pa fonksyone frè. Bon bon wi nèg. E kòman medam yo ye frè? Ou konnen nou la n ap fè kaka. E bon bagay konsa ye frè. Sa n ka ye yon nèg serye papa. Se frè, youn gen la pa m prèske nan telefòn nou prèske pale tou se patnè pa m. Sa k pase? Men prepare m ap prepare la pou m marye a monchè. Men prèske pa gen tan pou li nèg. Ou se plan sa menm? Gwo plan. Li pa ka marye menm. Marye. Non. Manzè soufri pou mwen twòp monchè, fò m oblije marye menm. Nan sèm lontan apa. E manzè prèske, m prèske pa gen tan pou manzè pou l wè m. Ka di patnè m nan telefòn nou prèske fè tout konvèsasyon nou nèt. Men sa w fè la kilè maryaj la? Monchè, yon sipriz m vle bay la. Sa vle di m ap bay yon sipriz la, epi konfime tout sipriz la epi m tou planifye dat la. Non, li soufri twòp fò m oblije bay sipriz la. Marye. Mwen papa ou menm se afè maryaj la w ap jere mwen, mwen wè m la m tou razè la, mwen di l m pral pase la frè m. Ebyen. Yo m pa prete papa. Pa gen pwoblèm menm. Sa, m kontan wè frè. Kilè maryaj la menm? Fò w di mwen menm. M ap rele w, m ap rele w. M ap rele w. Ya, pa gen pwoblèm. Ya. Ebyen oke. Ban m rive kot zanmi m yo pou m wè si yo ta ban m yon konsèy paske m soufri nan relasyon sa twòp. Humm. Di m pitit fò nou wè jodi a. E vre wi pitit fò nou wè l m pa ka tann kilè pou m wè l. Pi pale nou. Ah men l ap vini. Men kon l ap pale de la men l tou ap vini. Oh kòm nou pa janm wè w. Sa k pase? M ap swiv. Di m non chéri a, kòman mennaj la ye? Ah mwen la pitit, mwen la. E sèl nan telefòn mwen li près pale ansanm avè m, mèt ekri, kite mesaj pou li, li près pa enterese. Oh sa k pase jan nou te ye? Genlè l ap fè ti pye l lejè deyò gen lòt fi. Depi w wè sa l gen lòt fi kanmenm. M pa konnen. Jis jan l te ye avè m, sèl rele m, ekri li p ap reponn mwen, kite mesaj pou li, li p ap reponn mwen. E sa w fè menm? M la, m ap swiv toujou. Ebyen nou ban m yon konsèy pou mwen. Enben sa m wè, kite l. Non, ou p ap ka kite l. Jan w wè l la se twonpe w ye l ap twonpe w, w ap jis twonpe l tou. Mwen m wè se kite a k ap bon. Non, lè l ap twonpe w, w ap twonpe l tou. Ok, m p ap jis kite l vrèman vre non, men genlè ban m twonpe l pito. L ap twonpe m, m ap twonpe l tou. Ok. Pitit, m byen gwo ti jènjan la byen kanpe. Bon ti bagay cheri. Sa w fè pitit m ap byen voye nimewo a ba w pa WhatsApp la wi. Li gen kòb pitit. An pasan pitit ban m tou voye nimewo a. Fè sa cheri paske l ap twonpe m mwen fò m twonpe l. Fò w twonpe l tou cheri paske bon ti bagay byen kanpe. Pitit m voye pou ou. Men fò w pale avè l wi. Li gen kòb wi cheri. Atche anpil. Bon ti bagay. Pa gen pwoblèm cheri. Anben ok medam, m pa rete tou non paske telefòn mwen byen chè. Fò mwen voye nimewo jennonm nan ban mwen pou m ale. Anben ok tou nou tou gaye tou wi pitit nou tou ale. Ebyen, w a ekri mwen, w a di m. Dakò. Shit, man. An Ayiti sanble solèy la pi cho pase tout peyi, man. M anvi soti, w pa ka soti, man. Solèy nan kò moun la, mesye. Ah. Fè la. Men bagay m bezwen fè la. Sa m ta fè la? Oh, telefòn m ap sone. Ki nimewo sa k ap rele m? M pa konn nimewo a. Alo? Bonswa. M anfòm wi. Wi, wi, se Don Love wi. Ah non, depi e li menm ki ba ou nimewo a. Mèt alèz kò w. Ou bezwen m? Pa gen pwoblèm, ki bò n ap jwenn li? Mezanmi, bon w fenk gen nimewo m se nan otèl pou nou wè. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se, ayayay. Depi w tande fanm nan gen nimewo w, se nan otèl, e mwen m konnen m p ap fè erè. Pa gen pèdi tan la non. Se, ban m ale. Ay cheri, fò n ta rewè ankò wi. Pase, non, bon, gen bagay, gen bagay. Kòman te wè manman? Mezanmi, non cheri, mezanmi, se sèl Widoo ki te ka ban m fanm sa vre. Wè lòt semèn nan la, lòt semèn nan Etazini w ap ye, m p ap kite w Ayiti menm. M ta panse sa. Non cheri, met sa, ou pa ka, ou pa, yon fanm tankou w pa ka se ou k ap abiye tèt ou cheri. Ou pa konprann? Met sandal ou cheri. Kèt, m pa santi kòmsi m te ka soti bò kote w menm non. Mwen nan gen nan dòmi paske konyè li kòmanse fre. Ebyen non, pa gen pwoblèm non cheri. Nan ap byen. Chè, se nan telefòn m plis pale a madanm mwen jodi a la dènyè jou mwen madanm mwen ta fè sipriz maryaj la. Se mwen manyen avè l. Bon, m fèmen bagay sa m ale menm. Pase m atò rete. M al kote l se m fè sipriz. Alo. M anfòm wi, e ou menm? Ok. Mwen anfòm. Wi, m lakay la wi. Dakò. Ah, yes, y ap vin lakay la. Se mal pou m te fè li te vini vre. E pa konn fè mal la l ap vin lakay la. Antouka, m ap tann li. Kounya met pye pap soti. Met pye pap soti. Li ok, chita, ban m ti chèz. Bon. Cheri, M gen pou di w la, m vrèman remèsye w anpil pou tan w pase pou mwen yo e pou tout sa w fè pou mwen yo. Paske se vre m konn ap soufri anpil pou tan w pa wè m, m pa gen tan pou ou, ki tan pou bay 3 jou de ba prezan, men e pa fòt mwen, se de sa m te ap fè kòm se bagay. E jodi a la m vin jis vin pwomèt ou ke m pral marye avè w, paske moun m t ap chèche a vin nan men m. Paske pou jan w soufri pou mwen an, fè m santi sa anpil. Donk, gen tan, m pa gen lajounen pou ou, se plis lannuit. M gen ti tan pou m rele w. Lè w tèks mwen, m pa gen tan fè w repons. Mwen jis ap travay pou m prepare yon avni demen ansanm avè w. Se sa m pwomèt tèt mwen, se jis jwenn yon moun ki prè pou soufri avè m epi pou m avè l. Fè m santi m byen. Bon, tout sa m t ap chache yo, ke m jwenn yo nan ou menm. Jounen jodi a m vin di w ke m pral marye ansanm avè w e ou madanm mwen pou sa m soufri tout tan ankò. Men jis vin chwazi bò. Cheri, sa w tris konsa cheri? Se vre m konnen sa plis fè w tris, men pou jan m konnen w soufri pou mwen, dèfwa tou ou rele m pa jwenn m pa gen tan pou ou. M konn tout sa fè w tris bèl, men konnen m pa renmen tris la bèl. Toujou la pou ou. Sa va toujou. Mèsi anpil. Kòman sa? Mezanmi, nou te fè m kado. So, mwen fè 2 mwa. Se 2 mwa? Wi. Pou kiyès? Yon ti patnè zanmi m nan te ban m kontak li ke nou te rankontre. Mwen fè 2 mwa pou li. Depi lè nou fin rankontre a ke m pa janm wè l ankò. Se 2 mwa pou ti patnè zanmi w fè w rankontre. Sa w di m ankò? Mwen fè 2 mwa. Mwen fè 2 mwa? Ou serye? Wi, m serye, wi. Yon moun, m fè tout vi m ap travay pou li, m ap panse pou m reyalize tout rèv mwen. M poko. Ke se pa fòt mwen cheri. M poko ka kwè, genlè nan dòmi m ye, nan rèv m ye, m poko ka kwè menm. Non. M pa kwè. Paske, talè. Poukisa tout bagay sa yo la? Paske m pa ka kwè sa w di m nan. Paske se yon moun m tèlman fè djòlè de ou menm. Pale jan w soufri pou mwen, jan m ap travay byen di. Tèlman m pa gen tan pou m reyalize rèv mwen ansanm avè w. Epi m poko janm ka wè se sa w ta renmen pou m jounen jodi a. Se pa fòt mwen, se zanmi m yo ki te ban m konsèy. Oh, se zanmi yo ki ba w konsèy pou reyalize sa w reyalize jodi a la. Mwen menm pandan m ap travay byen di pou m reyalize tout rèv mwen ansanm avè w. Pou m marye ansanm avè w. Men, m pa t janm tande w, Smack. Non, pa t janm tande m. Sèl sou telefòn n ap pale, ke m pa janm wè w. Ou pa janm vini, lè m ekri w, ou pa reponn mwen. Se vre, se vre m konnen m pa gen tan pou ou, men paske m ap travay, men m pa t ka pran ti pasyans. Menm jan m pran pasyans, m ap travay byen di pou m reyalize tout rèv mwen ansanm avè w. Ou pa t ka pran pasyans tou pou travay, pou reyalize rèv ou ansanm avè m tou. Men, e zanmi m yo te ban m konsèy. Oh, cool. Enben, ok, dakò. Ko, se vre sa m tande a ki fèt vre? Ki verite cheri? Non, bon, sa w m pap ka rete ankò paske kòm nou kòmanse nève m paske pou mwen menm, tout jan m ap travay byen di, m ap pase mizè pou mwen rèv mwen, kounye a e sa w remèt mwen? Non. Non, ou ansent 2 mwa. Zanmi m yo cheri. Zanmi w yo, ok cheri, zanmi w yo, rele zanmi w yo, pale avè yo, ok, y ap okipe w, y ap prepare tout sa m te prepare, tout sa m te vle reyalize pou yo. Non, yo pa ka konprann. Bon ou gentan ansent 2 mwa nan ka sa m pa ka pran ebyen. Ou gentan ansent 2 mwa cheri rele zanmi w yo pou yo fè tout sa m t ap prepare pou yo. Bye bebe. Non. Smart. Wè nan lavi, pa janm twò prese. Nan pran konsèy zanmi, ou wè sa k rive m? Pandansetan, mari m te lwayal ansanm avè m, nan pran konsèy zanmi, men sa k rive m. Yon sèl ti twonpe l, m arive ansent. Hou! Santi m dekouraje.